Paske depi maten m pa manje. Fo kado 50 goud. Nou gon sèl diskou, depi n pran vòlò lajan moun, depi maten n pa manje. Oh, manman, ou pa sanble yon moun ki nan nesesite vre. Ou pa gen, w ap jis di l ou pa gen, men w pa oblije di l tout vye mo sa yo. Ey, fèmen bouch ou la, e granmoun ki nonm, oke? Ou pa gen pou di m sa pou m fè. Ann ale. Non, m gen 50 goud, m mèt ba li. Manman, sa w panse si n pran l nou mete l nan ti bout chanm dèyè a? Konsa, l a jete fatra, l a lave veso yo, l a pwòpte lakou a, sa w panse? Oh, e pa manti non, li t ap bon wi, ban m eseye mande l. Ey, ti gason, vin m pale w. Men mwen wi madanm. Ki kote w sòti? Ak kiyès w viv? Timoun nan zòn nan m ye wi. M ap viv nan lari depi apre lanmò papa m. Sa w panse si m pran w pou m mete w travay lakay mwen? Oh madanm, se pi gwo gras ou t ap fè m wi madanm. Enben ann ale non. Mèsi Bondye, mèsi. Mèsi. Ey, jenòm! Mwen menm madanm. Wi, vin pale w. Men mwen wi madanm. Men non, m pa gen gwo non, se sa m jwenn anndan kay la. Mèsi wi madanm. Madanm, m ka ede w wi si w gon travay ou bezwen fè. Bon, w ka ede moun konsa e pou eta sa, e moun k ap fè w zèv? A manman, li pa di w anyen la pou w ap pale avè l dwòl konsa. An, e poutèt sa w te fè m pran l lan? Ou te ka vin bat mwen nan ti tèt kay la? Isi a e mwen k chèf. Deplase w la, fè m pa wè w la. Kot jeran isi a la tande bagay ap frape. Bonswa. Bonswa. Apa se te nou? Ki bon van k voye nou la? Dòdò gen timoun lari k ap viv lakay ou kounya nou vin pran zen. Wi, e li menm ki t al ouvè pou nou an wi. E vre, kote l? Kote l fè la? Ey, jenòm, vin pale w silvouplè. Men mwen wi madanm. Oh, Eli, li pa mal non. M espere li s on bon moun. Antouka, jenòm, mesyedam sa yo se zanmi m, lè yo vin la byen akeyi yo pou mwen. Enben oke madanm. An pasan madanm, non pa m se Michael, paske m wè w toujou ap rele m jenòm. Bon Michael, sa w fè pou w viv? Ah dem, bay sa vag, sa pa enpòtan. Ou konn li Michael? Oh wi. 9 plis 15. Oh, 24 menn. Oh, li pa twò bèt pase sa non. Ey ou menm, sa w kanpe ap fè lòt bò la, ou fè travay ou deja? Non madanm. Ebyen sa w kanpe w ap fè la toujou? Ale non Michael, al fin fè travay ou. Ou wè timoun sa yo eran w, deplase sou moun. Yon ti jès ka limen yon kè menm lè move enèji antoure l. Èske limyè a ap kontinye klere? Jemima ap konbat pou Michael, men, èske sa va sifi? Ale non Michael, al fin fè travay ou. Michael. Mwen menm madam. Wi, vini m pale w. E mwen madam. Ou pa konn fatige? Tout jounen w sou travay, vin chita. Men yon ti mango m te pot pou ou. E vre madam. Mèsi wi madam Jemima. Mèsi. Ou pa bezwen di m madam, ou mèt rele m Jemima. Oh, e vre madam Jemima. Ok. Jemima. bèl ti mango wi madanm. Jemima! Wi, di m. Ou ka vin m pale w prive silvouplè? Eskize m, Michael. Ok madanm, pa gen pwoblèm. Men mwen wi, di m. Je, ou wè jan nou grandi ansanm, mwen toujou renmen w. Mwen pa jis vle zanmi w, men m santi plis pase sa. Di m, ou se yon bon zanmi pou mwen. M pa santi menm bagay la pou ou. Men, ou pa ka renmen m, men w ka renmen vye jeran sa. Di m, se pa kote moun nan soti ki konte, men se sa k nan kè l. E Michael janti, li respekte. Li senp. Enben ok. Michael, m antre wi. Enben ok madam. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Trè byen wi. Jemima pa la silvouplè? Madam Jemima, li anndan wi. Kot jeran isi a? Jeran! Wi madam! Men mwen wi madam. Sa w genyen tout dan w deyò a? Vini m voye w. Wi madam. Ey ou menm fanm, e pa yè m voye ti bagay ou te met isi a al achte yon bagay pou mwen li pa janm tounen. Wè lè l vin la, tout di l pran vye bagay li yo mete l deyò isi a. A manman, siman kèk bagay li genyen. Kòm m pral mete Bedline nan wout, m ap tou gade kote nou. Si w vle. Vin la wi. Ye wi. Jodi a la men m ta voye kout ponyèt se po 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 kòm lè nèg yo kòmsi men ap tire gwo bout bal oh yo kòman kòmsi men wap pase nan sit la la men ou pa vin bay gwo boy respè a avanse vin banm 100 goud sou ou. Kòmsi pou 100 goud wap pase tout chemen sa menm. Wè la sa son mank de respè m pale w pral mache sou ou. Pral bat ou pou respekte tou boy. Oh apa misye frape m. Hey, il y a quelqu'un? Viens m'aider! Je vais perdre le combat! Ouais! Viens m'aider! Lè gen ti gason Michael, ou ap wap toufe l, epi ap bezwen gade. Gade, gade! E misye n rele pou n vin sove a, e pa mwen w kenbe, e mwen k tap bat misye la, e menn. M ap gen yon konba, gen chans tande piti, si m tap bat ou la. Michael, sa w ap fè konsa? Apa w manke touye pitit moun yo, e pa dat manmi m di l voye w epi w rete nan goumen? E pa fòt mwen non madanm, e pandan m ap pase, kounya la li rele m li di m konsa, ou fè l kado 100 goud. Kounya la m di l m pa genyen, li tire kou sou mwen. Li tire kou sou mwen anvan wi madanm, e pa bon non madanm. Ebyen m ap kite nou la wi. Ebyen ok, ann ale ou menm. Kounye la Jemima, e sa w met anfas mwen? Sa k pi fè m mal la, ou pran lari avè l ankò. Kòm yo di l'amour est aveugle, genlè sant misye k avèg. Ey, gen kontwòl bouch ou lè w ap pale a Michael. Michael paran w, li gen tout kalite lakay li yon fi ka renmen sou moun. Lè yon moun pa konn valè tèt li vre. Chak kè ap fè chwa pa li. Men lè santiman melanje ak jalouzi, kiyès k ap soufri plis? Jemima fè chwa l, men èske Dembélé ap kite Ban m ede w ba li. Ban m ede w ba li. La ba l wap ba li la non madam. Met pou pran. Wi. Wè lè wap ba li. Kenbe kenbe ba li a konsa. Konsa. E rale pa pè. Rale pa pè. Kenbe non. Konsa. Konsa, rale, wap fini. Ba li konsa, konsa, konsa. Ou janti. Ale la. Non, nou mèt kontinye. Ah manman, bon moun nan e nan kay la li ye avè m. M sipoze alèz avè l. Ou sipoze alèz avè l, lè l pa t la fout pou kont ou te konn rete? Deplase devan l lan, fè vit. Wè ou menm, si w prefè de twa jou isi a, pa pale ak pitit fi m nan, oke? E pa nan fanm m te mennen w isi a, e fatra m te mennen w vin ranmase, soumoun. Kyèt, m pa ka konprann fanm ditou non menn. Depi lè vye jeran vin kay Jemima, m pa ka konprann manzè ditou non menn. Kyèt, solisyon an, on jan pou m fè yo met misye deyò wi menn. On vrè jan wi. M pa wè sa vre, m janmen reste nan Jemima. Se ap jeran lakou m pou l ta vin renmen. Pa kwè, pa vre. Jemima! Jemima! Wi manmi. Men mwen wi manmi. Bon Jemima, èske sa m t ap viv avan yè a, èske se verite? Mete m klè. Manmi, de kisa w vle pale? An, de kisa m vle pale? Ti bagay sal ou te fè m pran met isi a. Avan yè m te wè w devan baryè a prèske bo avè l la. E de sa m vle pale avè w. Prèt pou bo manman. E ti bone a wi m t ap ranje pou li. Bone w t ap ranje pou li? Ou wè Jemima? Ou wè lajan m depanse pou ou, peye lekòl, ba w manje. Pou wè se sa w ta remèt mwen? Pèmèt mwen di w sa. Ou t ap salòp anpil, pitit fi m. Manmi, ou mèt fè m konfyans. Mwen pa renmen l antanke mennaj mwen non. Mwen wè l janti avè m. M janti avè l tou, man. Ebyen, Jemima, m espere w kenbe pawòl ou. Wi, manman. Ou mèt fè m konfyans, wi. Ebyen, oke. Lòt bagay ankò, ou konnen mwa kay la prèske rive. M ap vini, m pral dèyè kòb la bank pou m ka peye kay la, m ap kite w la. Piga zo, piga pikan, m ap vini. Ebyen, m ap vini. Wi. Michael? Wi, madam. Men mwen wi, madam. Te kwè m di w pa rele m madam. Oh! Dezole, Jemima. Ok, Jemima, men mwen. Ou konn poukisa m rele w la? Manmi m soti, li poko ap vini. M t achte kèk rad pou ou. Pran l al chanje. Soti madanm. E si manman w vin la, li pa jwenn ou, sa m pral di? Pa enkyete w, al chanje w, m ap jere sa. Ou konn poukisa m rele w la? Manmi m soti, li poko ap antre. Men m t achte kèk ti rad pou ou. Men, al chanje w pou n fè ti soti. avè w. Oh! Michael, manman m gentan vini wi. Bon, madanm, sa m pral fè? Kòman sa w pral fè a? Gade yon gason. Talè, tann mwen la. Bonswa manman, apa w gentan vini? Wi m gentan vini wi. Kote w te ye la ou menm? Kot Bedline nan m te ye wi manman. M t al ba l yon esplikasyon de yon devwa. Kot Bedline nan w te ye? Kote l te lè l t ap bay esplikasyon de devwa? Li pa t nan klas la? Kòman fè ou pou kite lakay ou pou w al ba l yon esplikasyon de yon devwa? A manman, e zanmi m li ye. M te jis al bay yon esplikasyon, se tou. Esplikasyon? Esplikasyon w t al bay? Enben oke. Wi manman, esplikasyon m t al bay. Ki mòd rèv sa? Alon tenten. Rèv sa pa vin esplike mwen non. Genlè nan twalèt m al esplike rèv la ankò. Jemima! Wi manmi. Wi manmi. Jemima! Jemima, ou di m ou pa lan anyen ak ti bagay isi a, paske m sot fè yon rèv la, tèt mwen pa ban m manti. W ap fè m ri kounya manman. Menm nan rèv ou pa fè m konfyans tou? E kòm m di w m pa nan anyen avèk ti gason an. W ap griyen dan w, w ap griyen dan w. Ebyen oke, m ap swiv. Ebyen sa m t ap di w, ou mèt antre wi. Solisyon an e deyò wi, pou t nan kay la pou m gen la m fè m. Bedjine piti, m gon zen pou ou. Avan yè manman m di m konsa l pral labank pou l al chache yon kòb. Oh, sa l genyen? Vòlè friz li, yo pran kòb la nan men l? Ki bagay vòlè sa w ap pale la piti? Ebyen pitit, ban m zen an. Ou pa mande m koze pitit, se ba w m ap ba w. Wè rad m t achte pou Michael yo? M rele misye pandan manman m pa la. M ba l rad yo, epi m di l ann fè yon ti sòti. Bedjine! Fò ta di se sa l t ap tann. Nèg la gon jan l bo. Nèg la eklere. S on bagay grav. Sa w di m la a, manman w pa t gentan sot labank lan? Pa vini. Lè m rive m jwenn manman m gentan rive anvan m wi. L ap tann mwen anndan wi. Sa w fè? E Michael? M ba l on pawòl kenbe. Michael ranje ti figi l pou l di, Sa w ap fè madam? Sa w di m la a? Ou gen sou ou machè. Bonswa manman Jemima, kòman w ye? Bonswa wi pitit la, kòman manman w ye? M anfòm wi. Jemima pa la silvouplè? Jemima pa la non, l al ka zanmi l Bedline. Kay zanmi l Bedline? Humm. E pa fè humm pitit gason m konn on bagay. Ou konnen mwen a Jemima nou zanmi lontan, si l ap fè kèk bagay ki pa bon, fò m ka di w. Oh, sa l fè pitit gason? Vandredi a m vin la, m wè Jemima ap bo epi l ap souri avèk jeran. Lè m pale avè l pou m di l sa l fè a pa bon, woy, li soti pou l fache sou mwen. E vre? Anben oke pitit gason, mèsi anpil. Ou pa bezwen al di mwen k te di w sa non, bon m p ap rete non, m ale. Ou pa bezwen enkyete w non pitit gason m, anben oke. Men sa m ap di a wi, tèt mwen p ap ban m manti, Jemima m nan mouda w. Sa w gen la Michael w ap kriye a? Sa w gen mò tris konsa? M pa gen anyen non madanm, m jis tris, se pa mwen menm. Pa fè m sa non, pa fè m sa. Di m sa w gen Michael. Kòm ou fòse m m ap di w. Talè a pandan m chita la, m tande pòt la frape, epi pandan m al ouvri, lè m ouvri m jwenn e Dembélé, m ouvè pou li, li raboure m, ban m yon sèl pas kòlèt, sanm pa gen anyen ansanm avè l. Dembélé k tout moun sa? Wi. Ou pa frape l tou? Non. Ok, ou pa bezwen enkyete w m ap jwenn avè l. Ou mèt rilaks ou. Pa kriye tande, pa kriye. M ale. Gen lè lavi mete w atè devan tout moun, san pitye, yo pase w nan betiz. yo meprize w, yo fè w santi w pa vo anyen. Men, fòk ou sonje, imilyasyon pa fen wout la, li ka se premye pa viktwa w.